kase tèt Gobo jodi a. M ap fout kase tèt Gobo jodi a. Gade yon kaka mesye. Boule m ale wi menn. Ann lage frè mwen. Ann lage papa. An non monchè. Timoun yo grangou. M pa ka ale konsa. Fò tann nèg la menn. Fò m tann nèg la kanmenm. Men gen moun konnen papa m ye. Fò m chache lavi a. E konsa wi lè moun gen timoun sou kont wi menn. Oblije. M ap tou ale la wi menn. Ou konnen. Ann poze, ann poze. Pa prete twòp la non menn. Ann poze. Non, non, m wè move sin nan men n ap poze la toujou. Pase timoun yo grangou. Ann poze wi. Gade kaka mesye. Sa fè de wi menn. Sa gen. Sa gen, ou pa bon menn. Kote w al la menn? Sa misye fè m la non mesye. Sa misye fè m la. Sa misye fè m la. Ou pa bon menn. Sa gen, sa gen, sa gen. Men pou m moutre nou mesye. Misye met savon nan bòch mwen pou m raze. Oh my God! Kè a, ou fon ti chita la? M fon ti chita la, wi. Wi, m ap esplike kèk pasaj nan Bib la la, monchè, ki vrèman enteresan, wi, papa. Ok, men m poze yon ti kesyon. Poukisa yo toujou di Jezi ap vini, men Bondye yo pa janm di l ap vini? Ah, ok. E, trè bèl kesyon. E, m gen 2 pitit gason ki ap etidye, e, sa vle di, rèv, selon kesyon n ap poze m yo, sa fè m santi, depi nou fin lekòl, m pral mete nou etidye teyoloji. Men, deja pou youn, m ap kòmanse, fè nou konprann Bib la. E, kesyon w poze m nan, li senp. Kesyon w poze m nan, li senp. E, nan Sòm 151, vèsè 4, vèsè 3 a di yon bagay, vèsè 4 la di, e sa k fè Bondye menm pa vini, se paske Jezi al esplike l ki kantite kout baton li pran isiba. Kounye a Bondye menm pè. Kounye a se sa k fè ou tande l di, kanmenm l ap voye Jezi vin fè yon dezyèm retounen sou latè ankò. Lè Jezi pote repons ba li, li di kounye a nou resevwa l byen, e lè sa a atò Bondye menm pral vini. E lè sa a Bondye ap vini? Wi, wi, paske Jezi esplike l, li pran twòp kout baton isiba. Ou konprann mwen? Monchè, li t ap enpòtan pou Bondye vini wi. An, e wi. Èske w ta renmen wè Bondye? M ta renmen wè Bondye. Ou ta renmen wè Bondye? Wi. An, enben, men, non men, si w vle la, kote m ap pale avè w la, la ou wè Bondye wi. An, enben, ok. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Enben, monchè, m ta renmen wè Bondye fas a fas. Menm jan m te konn wè Jezikri lè li t ap mache nan mitan disip li yo. Èske Bondye tout bon w ta renmen wè? Wi. Enben, men Bondye. Waw! Jodi a m vrèman bèl. Fò m fè ti foto m voye bay mennaj mwen. Sa fè lontan m pa tande l. Oh! Bonswa. Kòman w ye? Oh! Vwa w sipoze parèt nan foto a, sa w gen w soumoun konsa? Oh! Limena! Madanm, kòmsi ou pa gen kontwòl madanm mwen nan mache a? Wi, bon, ou te mete m siveye pou mesye. Ou wè madanm mwen nan mache kounye a ap vin mande ti. Non madanm, pa fè malèt konsa. Konbyen ou pral vann jodi a? Pwa vann 90 dola, vann 85. Monchè, jan madanm mwen fout gen defo, m konnen apremidi a, lè l vin lakay la tou, l ap vin di m konsa pwa te vann 70. Li gen dwa jwe bòlèt a tout kòb la. Men, m konnen sa m pa wè Bondye tou, m ap fout fouye dwèt mwen nan je l. Mwen fout visye, bobo. Epi madanm, fè respè tande, m pa fout. Ou fè respè tou m pa fout. Se tèlman m ta fout pilon w a baton sa. Genlè se Ayiti k pi pechè. Wi. Paske 12 janvye, kowona pase. Genlè peyi Ayiti pi di ke tout lòt peyi yo. Malgre gen lòt bagay mal k ap pase nan lòt peyi yo, men jan mwen a maladi yo pase twò rèd an Ayiti. Sa w panse? Genlè Ayiti pi ba. Ah, monchè, m pa, e pa pi ba. Gen plis, kòman di sa, malfra. Men bon, depi talè a, m pa konprann misye. Li pa tande pawòl y ap di yo menm non. Oh, sa k gen la, sa k gen la tonton? Monchè, m pa kache de di w sa, depi avan yè la papa, e gon vye nyaj k ap pase la, pase la, chak m met dlo nan solèy pou m benyen, nyaj la vin ap pase. Demen si la pral moun 15 la, monchè, lè m di sa, m pa benyen, se sa k ap ban m pwoblèm la wi mesye. Ah, genlè e sa tou k ap ban m pwoblèm la, m p ap ka ret ankò non. Kèt mesye, a nèg yo pa la, yo konn chita sou tèt wòch lan la a mesye. Ki kot nèg sa yo pran? Li te konn nan zòn nan la, li byen mezire konpè Kòk Chik menm, ban m travèse mwen si m pa wè l. Ti mesye. Oh, sa k gen la? Konpè Gwo Po. Konpè Gwo Po, sa k pase? Pa fout nou menm non mesye. Nou tou poze nou la, nou poze nan nou silans. Depi avan menm pot ti pen sa pou nou. E vre. M pa kontan nou mesye. Men sa nan vil la. Wi, men sa pataje mesye. M pa la non mesye. Ou te pou tou lage la menm? Ok. Ou pa prepare menm? Ban m separe l. Oh. Bon, e mwen yo bay li menm, nou menm kòm sa. Ban m separe l menm. Fò ban m separe l la. E ou yo te bay li menm? Sa misye gen la menm? Ban m separe l pito. Ah, monchè, bon, zòt menm. Ah, monchè, menm. Ebyen, tan sa m pito al lakay mwen avè l. Non, monchè, lakay ou. Non, menm. E mwen yo te bay li, e mwen pou separe l. Ban m separe l. Apre sa, ban m pote l. Non, mwen ka pote l. Ban m pote l. Bon, e mwen yo te bay li, papa. E ou yo te bay li, frè? Ou move nèg. Gad kòman misye ye, menm. E mwen yo te bay li, e mwen pou pote l, e mwen pou separe l. Non, m pa nan tèt sa, papa. M pa nan sa, frè. Ban m separe bay la menm. Non. Bon, tout bouki fè filo, papa. Kòman m ba ou l separe a menm? Bon, e mwen yo te bay li, frè. Ebyen, tan sa menm, ann pote l bay yon granmoun zòn nan, separe l ba li. Ebyen, ann fè sa menm, sa ap pi bon. Petèt w ap pran kanmenm ladan l. Non menn, men ou vle pou m ba ou l, kòman pou m ba ou l la menm? E ou pi gen lespri menn. Ann ale. Ey! Avanse mesye, avanse, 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 avanse. Oh. Sa gen, sa gen. Oh, m pa pou ede m sa nan moun avan. Non, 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 non. Bonswa madanm. Bonswa madanm chérie, kòman ou ye? Kòman ou ye? M pa wè w menm madanm, sa w fè? Ah, m te chita lakay la la pitit mwen, lakay la tèlman fè cho. E vre madanm? M oblije vin pran ti van bò kote w la la, pandan m rete lakay la m voye je m wè w chita la, m vin pran ti van ansanm avè w. Ah ok madanm, kounya m ap di konsa m chita la, m pa jwenn moun pou m pale, valè ti zanmi m genyen, m pa jwenn moun pou m pale, m te byen kite m la, kou m wè w la m byen kontan madanm. Dakò. E, ou konn madanm ki ret dèyè a? Ok, ok, madanm ki ret dèyè a? Sa ki fi vwayaje a? Wi. Ok, mwen ki moun w ap di m la tan madanm. Kounya madanm sa, li rete pitit mwen avan yè, m tande l ap pale nan telefòn, l ap di, Alo pitit mwen. Kounya pitit la reponn li. Li di, kòman w ye la? Pitit la di, mwen byen wi manmi. Li di konsa, pitit mwen, m tèlman angaje paske m al travay chak jou. M bezwen machin a lave pitit mwen paske m pa gen tan pou m lave. Kounya pitit la di, ok manmi, m ap voye machin nan pou ou. Pa gen pwoblèm. Li di, ebyen dakò pitit mwen. Kounya epi, pitit la voye machin a lave a pou li avè yon blennde. Kounya lè machin a lave a blennde a vini, li di, li pran machin a lave a, a tout blennde a. Kounya lè l pran gwo machin nan, pandan yo bay kouran, l ale l konekte machin nan. Li mete pakèt gwo bout jeans ladan l, gwo rad. Lè fini, li met likid. Li fin lave yo. Lè l fini, pandan l kite machin a lave a, li konekte blennde a sou evye a. Epi lè l fini, l ale, li pran kilòt li, li mete nan blennde a. Epi l ap blende, l ap blende, l ap blende. Kounya lè blennde a fin vire, lè l gade l wè tout kilòt yo chire. Hey, men cho. Kounya apre, li di, kounya pitit lan rele, li di, Manmi, m te voye machin nan pou ou, ou jwenn li a tout yon blennde. Li di, wi pitit mwen. E, m te resevwa yo pitit mwen, men, m lave rad nan gwo machin nan, gwo machin nan nòmal, men ti machin nan lave yo chire tout kilòt mwen. Oh, oh, mezanmi, sa madanm sa ye la menm? Madanm sa son gwo fanm, m pa ka tande tout osè madanm ou landjèz twòp. Oh. Wi. Oh, non, men. Oh, mesye, resan. Konsa w mawon Ah, ou blaze nou, monchè, chita, chita. Ou blaze nou, monchè. Kounye a n ap pale de ou, zanmi m, n ap di nou pa wè w, men. Mwen pa fòt mwen, men nou konnen nèg ap travay, monchè, men. Ou wè yo di ou vin la, patnè m. Nan apremidi a la, nou vrèman, vrèman kontan wè w, patnè m. E pa kounye a n ap pale de misye la. Kounye a n ap pale de Kounye a n ap panse avè misye la, zanmi m. M kontan wè nou tou, mesye. M kontan wè nou tou. Mesye, se yon bagay, se yon enfòmasyon m vin mande nou. Ki enfòmasyon sa? De la. Depi wè sa, ou gwo vant an fi, menn. Non, monchè, e bagay sa, m pa nan bagay. Jan w bat kò w. Non, m pa nan bagay sa. Ou pa nan bagay sa? Se sa, m ap retire w lekòl la, papa, ou bat kò w, menn. Ou konvèti oubyen ou pran vakans? Ou konvèti oubyen ou pran vakans? Youn ladan yo. Men ok. Boudon nan zòn nan. Kòman fè mesye lè Jezi ap pipi tout moun konnen, epi lè l ap bat laponyèt pa gen moun ki konnen? Sa k fè sa? Monchè, w alanvè menn. M pa konprann anyen nan sa w di a non menn. Epi, ou wè depi w vin chita la, mwen, m pa pale mal de Jezi menm. Ou wè kot misye. Paske l yon pechè parèy ou. Ou wè kot misye bat bouda l vre, menm sou Jezi w ap pale tou menn. Se pa mal m ap pale non mesye. Non, ou bat bouda w anpil wi. Ou pale sou Jezi tou, ou fout anraje menn. Yo dwa gen lanp yo boule nan bouda w tèt anba wi zanmi. Non, lanp pa ka boule nan bouda m mwen menm wi. Ah, ebyen ok, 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 m pa gen pwoblèm. Esplike sa w ta renmen esplike a. Wi, lè Jezi ap pipi, tout moun konnen. Kòman sa? Esplike nou. Ebyen mesye, lè lapli ap tonbe, e pa pipi li pipi. E laponyèt la? Laponyèt la, m te ka di. Bon. Si n te konnen lè l bat laponyèt la. M te ka di Fout ou gen fout pa manje lakay ou, fout grangou men. Ou wè m ap di sa yon fwa pou tout. Lè w bezwen ranse kaka w la vin Misye grangou, misye grangou, tande men. E pa fout manje lakay ou la, tande papa. Chita avè nou n leve mesye. Ou kwè di w nan travay. E sa w vin di nou? Misye panse manje n ap manje men. Misye, e sa k fè misye vin la? Sa vle di m vin chita la nèg yo, nèg yo leve kite m. E pa anyen non. Kèk bras yo kòmanse jwenn, yo kòmanse gen kòb. Ok, ti chen m nan ap resi gra kounya paske depi m konnen yo kòmanse parèt sou mwen an, mwen m ap tou retire m sou yo tou, lè sa ti chen m nan a resi gra, ya manje pi vit. Ok mesye e nap kase yon men domino la nap kase men domino a e yon sèl men domino a pou 500 goud epi epi chak e chak grenn pas 50 goud. Pa gen pwoblèm men depi talè. Sa pa pou ou mesye sa pa pou ou mesye. Antouka e pa nou k pèse l e pa ou k pèse l. Enben wi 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 enben ok. Men pa gen pwoblèm. Enben ok mesye nou enben nou dakò nou kase? Oh wi m dakò mwen. Enben pa gen pwoblèm. Monchè, jwèt la m ap jwe l vre, men nou konnen tout kòb mwen fini nan aza, fò w ta prete m 500 goud. Men ou menm ou se yon nèg tout tan w nan kripya toujou menn. Non monchè, tout kòb mwen fini nan aza, tout kòb mwen fini. Ou tout tan ou toujou nan kripya. Se ke misye ka gen kòb la tou wi. Non, m pa gen kòb, m pa gen kòb. Ok, pa gen pwoblèm. Non, misye gen telefòn. Ah, ok, misye gen telefòn. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Enben ok, pa gen pwoblèm mesye. Bon, nou pati. Men mesye, nou tande kondisyon an wi. Non, mwen, on men an 500 goud. Apre sa, chak grenn pas, 50 goud. Mwen pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Nou mèt jwe, mesye. Bon, mesye, enben, mwen premyè sòti, doub 6. Doub 6. M pase, mesye. Enben, 50 goud. E pa pase ou pase non, e peye pou peye. Ou fè ti peye. Ok. Mesye, m pa gen monnen non. Kenbe sa double. M pa gen monnen. Enben, ok. Enben, pa gen pwoblèm. Ok. Enben, rèt. Yo, m pase tou mwen. Oh, oh, enben, peye. Enben, peye. Kenbe 25 pou ou, kenbe 25 pou ou. Jwe, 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 ann ale, jwèt, jwèt, jwèt la. Mesye, m tounen pase ankò, mesye. Ah, enben, pa gen afè pase, mesye. Non, pa gen pwoblèm, non. Kòb la k ap fè moun. Sonje w dwe. Sonje w dwe. Ah, pase. Oh. Remèt, e mwen ap remèt, oh, oh. Se, oh, oh, oh. Remèt mwen kòb mwen. Li tonbe, li tonbe. Jwèt pou ou konplè a. Ok, ok. Ok. Mesye, jwèt la pa vin pou mwen menm, tounen pase ankò. M tounen pase ankò. 200 goud. E pa 100 goud, 150 goud. 150 goud. 150 goud. Tounen pase ankò, mesye. Ok. Ok, ok. Mesye, mwen pa ka pase, mesye. Kèt, mesye. Kat jan domino ye, mesye. Ou pase ankò? M pase ankò. Men domino, men domino. Ou menm. Wi, men peye m non, peye m non, zanmi. M dwe, m dwe. M pa gen kòb sou mwen. Mete mwen, ou konn pa gen sou mwen. M ka kase bouch ou. Bon, m ale, ok, bon, ah, ok, ok, ok. Ok, ok. Jwèt pou mwen. De kabès, mesye. De kabès. De kabès. De kabès. Men, mesye, mesye, men kat. Mesye, mwen pa konnen, mesye, de kabès. Kote, gon miray, gad on miray, gon miray, gon miray, gon miray, gon miray, gon miray, gon miray, non, gon miray, gon miray, gon miray, gon miray, gon miray. Ou pa ka tande miray la nan miray. Non, non, pa ban m kòb mwen. Ban m kòb mwen. Bon, m te di w m pa t gen kòb. Ban m kòb mwen, papa. M pa t gen kòb, monchè. Bon, m di w m pa t gen kòb. Men, monchè, peye m, peye m, m pa, m pa, m pa, m pa, m pa, m pa, Mesye, ou wè aza? Ou wè nèg la pran mezi kòb mwen. Kounya, madanm mwen pral dòmi san soupe, timoun yo menm pi mal. Menm lajan gode diri m pap fè. Misye pran tout kòb mwen. Ah, enben, e gason ye. Men reziye w monchè, paske. Si w te genyen, ou t ap kontan. Ou pèdi. Sansib pa jwe, sansib pa jwe, zanmi. Sansib pa jwe. Non, men mwen, jan m ap gade jwèt sa, e pa itil mwen anyen. Non, sansib pa jwe, zanmi. M pa toujou jwe ladan. Non, eben aprè midi a la, si w te genyen, ou t ap kontan. Ou t ap kontan. Eben, si w te lakay ou avè yon demi goud la, pòch ou t ap bèl. Ah, e bon, mwen nou pran mezi kòb mwen, mesye, mwen m pa ka ret nan jwèt sa non, mesye. Ah, baz, sansib pa jwe, sansib pa jwe. Monchè, Anvan w ale tou, m p ap bliye di w, aza pa metye. E sa fè nou pran mezi kòb mwen. Aza pa metye. E sa fè mezi m pran, nou pran mezi kòb mwen. Aza pa metye. Nou mèt pran kòb mwen, nou p ap tounen nan jwèt sa ankò. M di w aza pa metye. Ey, ey, kòmè, tann mwen pale. Non, monchè, e nan jwèt, nou te nan jwèt ansanm, monchè. Ah, monchè, nou pa ka gaye konsa, monchè. Nou pa t nan kont sa w wè la. Monchè, jan m ap gad aza la, aza pa fè m byen. Kòman, sa k pase? Bon, menm ki fin monnen m nan men misye, jan m wè misye move a. M oblije pa ka mwen pran monnen an nan men l, m oblije kouri. A m wè misye avè yon bòt nan men. Li fin sa patat ti wozo avè bòt lan la. Ti gason, Jan m wè misye, misye sanble a yon vye kòmandan polis. M pa vle l ban m kou, m oblije ale. Eben, ti gason, eben, ti gason, eben, lage, lage, lage. Eben, lage. Ey, pa bliye, si w vle m ba w plis plezi, monte sou telefòn ou, tape 3 rezon, epi abòne, like. Ah, ou wè jan m sot ba w plezi la? Ebyen, si w pa vle met sa anba kabann lakay ou pou l santi nan nen w, pa bliye mwen se Stefano. Pa bliye m renmen nou anpil, bizou. Mwah. Paske w pa egzije abòne, like, pataje, epi li posib wi.